Yon gwo salitasyon a tout fanatik, zanmi Ti Pale Antre Nou. Jodi a mwen gen anpil plezi pou m fè ti chita ansanm avè w, espesyalman paske nou gen apeprè 2 semèn ke nou pa fè ti pale avè w, nou pa poste that much. Pa tèlman paske nou pa gen tan, men se more so paske nou gen kèk lòt pwojè ke n ap travay sou li. Epi nou ta vle ke si n ap prezante yon bagay, li prezante le plus clean possible. So n ap travay sou lojistik kounye a, n ap travay sou visual e sound. Se sa fè nou pran yon ti poze. Epi lè nou retounen, n ap retounen klè e pou bon. Premyèman, m jis ap m fè m prezante ekskiz mwen an avans paske li posib pou tande anpil pale, wè lòt moun ka vini pop sot nan ti kout konvèsasyon sa. Paske jan w ka wè a, m ap fon ti maten an m leve ba, jan n te ka di nan kilti nou. So, m stop bay Lester's pou m met yon ti bagay nan vant la. So, pandan m chita, m di, why not fè yon ti pale ansanm avèk fanmi m yo? M vle pran ti tan pou m remèsye each and every one of you ki te aksepte pataje, abòne, paske pa bliye nou te gen ti kondisyon. Chak grenn nan nou ki te pataje mesaj ke nou te tande yo, premyèman sou hospice, kòman hospice fonksyone. Dezyèmman, se kòman trucking industry a fonksyone. Nou te also aprann de real estate, kòman m ka achte yon kay, kilè pou m achte, kisa pou m fè lè m vle achte, e ki moun pou m rele. Nou te fè yon ti touche ansanm avè w tou sou l'importance d'une bonne communication, kominikasyon. M panse w te aprann de sa as well. Epi dènye entèvenan nou te genyen, nou te gen yon entèvenan ki te pale sou les secrets d'une vie spirituelle balancée. So, yes ma'am. So, so far se sa nou aprann sou ti pale. E m panse pou moun ki voye mesaj pou nou, m panse so far tout bagay ap mache trè byen. Sèlman yon bemòl ke m ka ajoute. M ta renmen ke nou pataje enfòmasyon sa yo so that plis moun ka tande yo. Paske yo, si yo enpòtan pou ou, se si ke yo pral enpòtan pou kèk lòt moun. Paske mwen, premye travay m fè, m pataje a tout zanmi mwen. So, se si ke ou gen yon gwoup WhatsApp, ou gen zanmi on Facebook, si w santi enfòmasyon sa yo sou real estate, sou trucking, sou hospice, sou kominikasyon, sou vi espirityèl, yo enpòtan, li pa twò ta pou al nan chanèl lan. Sa yo, m te pran ti tan voye ba ou a, pataje yo a yon lòt zanmi, konsa n ap gen plis moun ki subscribe nan chanèl la. Pa bliye goal nou, se fè an sòt ke nou ka reach plis moun ke posib. M te di sa deja inisyalman. Nou pa la pou n fè lajan. Nou sèlman la paske nou jije ke kominote a ban nou anpil. Ou ka tande sa deja. N al lekòl nan sosyete a, n al lekòl, nou aprann metye ladan l, nou travay ladan l. So, m panse tout sa yo se sosyete a ki ofri nou yo. It's time now pou nou mete knowledge ke nou gen, oudimwens kad ke nou gen nan sosyete a, o sèvis de popilasyon ayisyèn nou an. Sitou nou konnen ke gen anpil area nan kominote nou an ki bezwen asistans nou. So, se sa k fè le pli souvan m rele moun ke m poul yo kad, se paske m jije ke yo gen ase de konesans nan sa m rele yo pou yo pale sou yo an, pou yo ka anseye lòt moun. Jodi a, ou p ap gen yon ekspè. Jodi a, mòso, m gen yon konsèy. M pa renmen di ti konsèy, paske konsèy toujou gwo. M gen yon konsèy pou jèn nou yo, jèn gason nou yo, jèn fi nou yo ki fenk entegre sistèm nan, ki vin soti Ayiti, anpil nan nou ekstrèmeman fòme, anpil nan nou, of course, se kad nou ye, but like, lè w vin nan sistèm lan, sistèm lan gon fason li mande pou atake l, tackle l. So, pwobableman m ka share testimony mwen, pwobableman m ka share eksperyans ke m te fè. And li pa twò enpòtan pou m di w kote m ye kounye a, but like, li plis enpòtan pou m di w men kòman m te tackle li. Premye bagay, lè w vin nan sistèm lan, gen yon bagay k ap pral pase ansanm avè w. Pa bliye nan sistèm kòman nou viv, fason nou viv Ayiti, fason nou elve Ayiti, gen se de bagay nou vrèman pa abitye ansanm avè yo. Nan peyi nou, majorite nan nou leve ansanm avèk sèvant, majorite nan nou leve ak moun, manman nou, papa nou k ap fè tout bagay pou nou. So that like, se pou sa lè n rive isit la, li vin yon ti jan difisil pou nou adapte paske, hey, nou expect pou menm bagay la pase, nou expect level respè ke nou te gen nan peyi nou pou nou genyen imedyatman. Sistèm Etazini yon ti jan diferan. Lè w vini isit la, you gonna have to build it from scratch. Although you were a doctor in Haiti, you were a lawyer, kenpòt sa w te ye a, lè w vini ou oblije mete w blend ansanm avèk sistèm nan because there is no way you will be able to beat it up. You cannot beat it because the system is so strong. However, ou ka blend ansanm avèk sistèm lan pou avanse. Pou ou menm ki fenk soti Ayiti, premye bagay ke w ap pral rankontre, w ap pral rankontre lòt nasyon. Of course. W ap pral rankontre Black American, w ap pral rankontre White, w ap pral rankontre Spanish, w ap pral rankontre lòt nasyon. Sa le pli souvan ki pase ansanm avèk jèn gason, jèn fi nou yo, pa bliye lè n Ayiti nou gen yon miskonsepsyon de isit la, nan sans ke, hey, isit la se peyi plèzi, isit la se peyi kote Bondye mache atè, whatever, sa nou gen nan tèt la, ou di mwen sa m te gen nan tèt la tou. M sonje lè m te Ayiti, m te di as yon bass player, as yon musician, lè m vini isit la, yo, I'm gonna play music all day. Man, that's not the case, because se yon lòt reyalite. So, li posib, moun ke w rankontre yo, se moun ki fèt isit la, ki deja konnen sistèm a yo. Si malchans pou ou, ou rankontre yon junkie, le pli souvan sa m konn wè nou menm, jèn ayisyen, m ka pale de jèn ayisyen paske nan travay kote m ye m resevwa anpil nan yo, nan sans ke ou ka wè moun ap vini la ak full potansyèl la, e jodi a ansanm avè w, demen si Dye vle ou tande li nan drug, demen si Dye vle li tonbe nan lòt bagay, paske moun li rankontre ansanm avè yo se enfliyans sa ke yo gen. Clubbing, plezi, you have to live your life, yes, I agree with it. But at the same thought, pa bliye ou vin nan sistèm ki new, priorite number one ou, se ta va aprann sistèm nan, aprann kòman l fonksyone, e kòman pou mache ladan. Etazini kòm gran peyi, i ba w, no problem. Etazini kòm gran peyi, i ba w de posibilite. Premyèman, ou ka travay with your muscle, with your muscle. Dezyèmman, ou ka travay with your brain. Smart ke nou sòm, tankou Ayisyen, m toujou sijere ke nou jis fè yon miksaj dè de. Nan sans ke lè w vin nan sistèm nan, premyèman, bat pou pale lang a peyi a, at least avèk yon ti kras pou debouye w, ou ka ale nan store, ou ka ale nan travay, ou ka, si yo rele w, si yo joure w, ou ka konnen, ou gen les moyens du bord. Premye fokis, at least se te premye fokis pa mwen. Bat pou mwen, ou di mwen si w te ka fè sa depi Ayiti avan w vini menm, li t ap 100 000 fwa better, so that lè w rantre nan sistèm lan, ou rantre tou granmoun. Pa bliye sa m sot di w talè a, gen de fason ou ka goumen ak sistèm lan, ou ka goumen ansanm avèk muscle ou ki pa last twò long. M ap vin sou sa. Ou di mwens ou ka goumen ak brain ou, entèlijans ou, of course, ki last long and ki ba w respè tou. Pou ou ki chwazi goumen ansanm avèk muscle ou, ou di, hey, you know what, I'm not going to school. Hey, se yon peyi opòtinite ki ban m fason pou m fè lajan. M ap rantre nan dis, paske m vini se sa m wè tonton m ap fè, m ap fè dis, m ap fè that, m ap fè 5, 6 job. Yes, you will make money. You will make money. But, note ke money ke w pral fè a, lajan ke w pral fè a, li pral a yon limited time. Nan sans ke sistèm la ap kenbe w toutan w gen fòs, toutan w gen muscle pou ofri l. But sistèm la ap lage w lè muscle ou kòmanse weak, lè w pa ka fè sa sistèm lan require w pou fè a. M sonje lè m fenk vini, sa se testimony, m pa janm wont pou m pataje l. Lè m fenk vini, m pa t pale anglè. M te ka gen 10 mo ak ti entèlijans m te. Right. Of course, lè w Okap, lè w Ayiti, ou panse ou pale anglè, lè w vini isit la, tout sa moun ap di, ou just, ou pa tann anyen. So, kisa m fè? Premye fwa m vini, Bondye ban m yon chans, m twouve yon djòb jeran. Bon, anpil nan nou pa vle pataje bagay sa. Ya, m te yon jeran. Sa jeran fè Ayiti? Of course, isit la, yo ba l yon non poli, yo rele l houseman, but like, hey, houseman the hell. It's like, ou wè, se jeran. Menm sa yon jeran fè Ayiti, ou jete fatra nan otèl, ou bale, ou lave floor, bagay sa. So, se te premye travay mwen nan Amerika. Of course, m pa pral ba w manti, premye jou m vini m ap fè l, se te yon dimanch, pandan m ap bale, non, m ap lave yon lakou. Non, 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 non. Pandan m ap lave yon dumpster ki plen fatra. Kounye a m gade, I looked on the other side of the pool, I saw a Jamaican dude playing guitar. M konnen se mizisyen by trade. M wè nèg la ap fann ansanm avèk gita. M di, dang it. E premye jou nan lavi an, m pèdi yon dimanch, paske m se kretyen tou. Le plus souvent, lè dimanch m ap jwe. E m wè misye ap dòmi ansanm avèk yon gita, ap have fun. I look at him, and m gade dumpster a. M di, kèt, gad kote m ye. Dlo koule nan je m. Aprè kèk segonn, m di, what the? At the end of the week, m jis gon 500-600 dola k vin nan pòch mwen. At least m ka mete gaz nan machin. Alepòk m pa t ko gen machin, nan machin madanm mwen. Ou dimwens alepòk m jis ka ale nan Walmart, m pran de twa galon ji. At least konnen nèg Okap lè w lakay moun, ou toujou vle ke ou ka pote yon ti bagay. Ou konprann sa m di w la? At least, lè sa monte nan tèt mwen, m chase l, but m pa pral di w m pa te janm gon ti konplèks. La pral nòmal ke w gon ti konplèks paske pa bliye ou pase 15, 20, 30, 25, 30 an an Ayiti, kote ke w ap viv nan yon sistèm, kote w mold nan yon moul. Of course, lè w vini la, tout bagay gonna be diferan. But like, premye obligasyon ke m te ba tèt mwen, se te, hey, sonje m fenk fini an fakilte de jesyon Okap, kounye a m jeran, m di God, m di Jimmy, you are not staying there. This is not the space for you. Of course, you can start here, but like, wake yourself up. So, sa m fè, m ale lekòl, m te fè gestion des affaires, lè m vini isit, m deja ap travay as jeran nan otèl, m jis al lekòl pou AC, paske m anndan otèl la kote m wè pa gen moun k ap fè AC, m just, now m just kòmanse travay brain an pou m wè kisa ke m ka itilize pou m soti pi vit. M fin fè AC a m la, yo kòmanse ap fè m fè travay AC, but yo pa peye m, m jwenn yon pwomosyon m al nan engineering, kote ke, of course, yo pa peye m pou AC a. M di, se pa plas m sa toujou. So I went to school pou bachelor nan hospitality management. Apre sa, Bondye kòmanse fè wout pou mwen. So, m di w sa pou m di w ke lè w vini isit la, premyèman, ou ka itilize muscle ou pou travay, ou ka itilize brain ou. M te chwazi itilize muscle and brain. I did a mixture. So, m sijere w, lè w vini konnen kisa ki pi k ap mache pou ou, because m pa ka di w men kisa pou fè. Ou ka chwazi pou either al lekòl k ap last longer, ou dimwens ou chwazi pou travay ansanm avèk misk ou k ap last pa twò long, paske jan m sot di w la, sistèm nan build yon fason, toutan ou gen, toutan ou strong, toutan ou ka fè sa yo require ou fè a, you are the baby. But toutan, lè ou kòmanse get weak, ou pa ka fè sa yo require a, expect you pou yo mete w chita, paske ou pa reponn a kritè travay la. But si ou al lekòl, ou aprann yon bagay, sa ap last longer, not only sa ba w plis respè, antanke si ou konn sa m vle di, pou li pa sonnen yon lòt fason, jis konnen ke lè w vin nan peyi a, Si ou wè ti ameriken an pouse a 5, ou sipoze pouse a 200. Paske fò w press, you have to earn sa w ap gen an. Pa gen kenn moun k ap fè w kado. Yon lòt bagay m te kòmanse di, pa fokis sou enfliyans twòp, paske ou konn kote w soti, ou konn kisa w bezwen. Lè w vin isit la, w jwenn yon zanmi ki di w, "Hey, let's clubbing." M pa kwè di w club bon, m pa kwè di club pa bon. But ou menm, fò w balanse lavi w. Ou konnen kisa ki bon pou ou pèsonèlman, kisa ki bon pou fanmi w ki pouse w vin isit la, ou di mwens ki peye fè w vin isit la, ou di mwens fanmi ki rale w vin isit la. Kisa k ap make them proud, kisa k ap make you proud, kisa k ap make you successful. So, m sijere w, lè w vini, plase tèt ou, fè sa ki bon, paske whatever you do from nan kòmansman yo, se sa ki pral either fè w successful nan fiti yo, ou di mwens ka pral impact yo. M gen yon sipriz pou ou. Semèn k ap vini, m ap gen yon immigration lawyer. M panse anpil nan nou t ap tann sa, m te pale ansanm avè nou deja. Pa bliye, pou kantite moun ke m gen nan chanèl la, m bezwen plis moun ke sa. Paske m konnen gen anpil moun nan moman an ki bezwen konnen kòman pou yo file yon azil. E gen anpil nan nou tou y ap manje lajan nou pou granmesi, anyen poko janm rive pou nou. So, m swete ke w pataje ti bout sa nan mesaj. Ou di mwens koupe l, pataje l. Di yo ke lòt semèn, nan ti pale antre nou, ap gen yon immigration lawyer k ap vin pale de TPS, yes ma'am, k ap vin pale de TPS, k ap vin pale de azil politik, k ap vin pale de kòman w ka rantre yon moun, k ap vin ba w tout enfòmasyon, because se sa li fè kòm biznis li menm. So, m swete w entèlijan ase, pou lè w pa kò ka menm ka file afè w pou ou menm sèl, so that ou pa menm bezwen ba yon moun manje kòb sou ou. So, stay tuned, pataje, jan m di la toutan, si nou rete a kote m ye a, m pa gen enterè pou m fè moun nan vini, paske li vle ke li envesti nan kominote a, menm jan ke m gen plan fè sa tou. So, plis moun ke w envite, plis moun ke w envite abòne, plis moun ke w share sa ansanm avè li, se plis moun k ap vin abòne a chanèl la, epi se plis moun enfòmasyon sa yo, fwi enfòmasyon sa yo gen pou touche. M garanti w, si w gen pou al chache enfòmasyon sa yo, y ap koute w lajan. But nan ti pale antre nou, ou gen for free. Nou apresye w. Mèsi for those of you ki deja fè sa. But like, pou ou menm ki poko fè l, n ap tann ou. We appreciate you. May God bless you.